Epi lè fanm yo ap ba w pwoblèm konsa, yo konnen yo dous. E pwoblèm nan sa, yo konnen yo dous. Ay fanm frekan konsa e fanm dous. Jodi a se Oswald, ou konprann sa m vle di w, nou pral degiste yon bèl mizik misye fè la ki rele Ou fè m vakabon, ou konprann, tande ansanm. Gen de fwa mesye, ou twouve w yon ti jan, ou konprann, yon ti jan vakabon bagay sa yo. Lè w ap byen panse, se pa vakabon w ta vakabon vre non. Se kè w yo kraze. Ou vin reyalize, damn, bagay sa fè mal man. M pap mete m nan yon pozisyon kote fanm sa yo kraze kè m ankò, ou konprann. Ou di ou pap mete tèt ou nan yon pozisyon kote pou kè w kraze ankò, ou konprann, kounye a se ou ki pral kraze kè paske bagay yo se naje pou soti deyò a li ye. Kounye a m jwenn mwen vakabon, kounye a lè m avè yon lòt moun, sa se pa ka bay tout mwen menm vrèman paske.